Byenvini sou TV SPS Haïti. 5 gwo sekrè ou dwe konnen, 5 gwo rezon ou dwe konnen, 5 gwo bagay ou dwe konnen. Ann aprann konnen, ann aprann chèche. Abòne ak chanèl lan pou plis detay. Bonswa tout moun, sa pral depan de lè wap gade videyo sa, pa bliye non pam se Jean Schneider SPS, jodi a m pote pou ou anpil anpil bèl ti pawòl men gen 2 nan yo ki vrèman enpòtan kote ke gen de moun lè yo ap ekriw nan aplikasyon yo e sa konn vin fè w dekouvri moun sa yo kiyès yo ye, èske nou ka rele moun sa yo de fanatik oubyen èske nou ka rele yo zanmi oubyen tou èske nou ka rele yo etranje oubyen enkoni sitou pou medam yo e m panse ke jodi a se pou nou m pral pale alò m salye chak grenn fi ki anba videyo a e chak gason tou ki anba videyo a mesye e men 5 bagay ke nou pa sipoze fè nan relasyon nou e sitou nan amitye nou nan whatsapp nou nan facebook nou nan instagram nan messenger nan snapchat whatever aplikasyon ke nap itilize yo. Premye bagay ke nou pa sipoze fè, lè nou ekri yon moun, epi nou pa konn moun nan, e malgre nou te konn moun nan de vizaj, nan videyo, menm si nou pat ko fè fas a moun nan, gen de mo, gen de pwopo ou pa kouri al di moun nan. Sa se premye bagay. Dezyèm bagay, lè w ekri moun nan, ou sipoze idantifye w dabò, aprè ou fin idantifye w, la ou ka di moun nan, men kiyès mwen ye, men kote m ap viv, e men kòman m retwouve nimewo w, e men kòman mwen menm m arive an kominikasyon avè w jodi a. Sa se yon gwo bagay nou tout nou ta sipoze konnen pou n respekte. Gen anpil moun ki pran plezi yo nan entènèt lan, ekri moun, voye mesaj bay moun, e tandiske moun yo ap ekri a yo pa menm konn moun nan, e moun nan pa menm konnen yo, menm yon ti senp konesans yo poko janm rive fè a moun sa. Dezyèm bagay, pafwa lè moun nan fin ekri w, si moun nan gen mari oubyen tou li gen mennaj, moun nan konn rive santi l nwi paske mesaj ap plede moute sou telefòn li oubyen sou aparèy li san ke moun sa pa ka dekouvri ki moun ki ap plede voye mesaj sa yo pou li oubyen tou ki relasyon l gen ansanm avèk moun sa. Sa ka rive moun nan li enpòtan pou ou vrèman, ou pa ka pa ekri l. Sa ka rive tou moun sa w ap ekri a se yon moun ou vle yon amitye avè l men en en, pa fè l konsa. Eseye reflechi anvan w fè amitye sa oubyen anvan w reyaji nan fason sa. Imajine w ou ekri yon moun, w ap di bebe, amou, w ap di kè, e tandiske moun sa li gen yon moun nan vi l ki jalou anpil. Ou konnen nan ki sitiyasyon w mete moun sa? Èske ou gentan wè nan ki sitiyasyon ou mete moun sa? Sa ka rive petèt moun nan pa jalou oubyen tou li jalou, men se pa tout moun ki menm jan. Imajine w, si m ap ekri yon moun, m sipoze di bonswa, mwen se SPS, men ki bò m jwenn nimewo w, oubyen men ki sa ki koz mwen ekri w, oubyen men ki sa ki koz m rive gen nimewo w pou m ekri w, e m ka rive di moun nan sa ke m ta vle di an egzakteman san ke m pa deranje moun nan, m pa deranje yon lòt moun ki rive gen aksè avèk pòtab moun nan. Twazyèm bagay, nou sipoze aranje nou lè ke nou gen yon moun petèt ki zanmi nou, yon moun ki apresye nou, pou nou pa di moun sa nenpòt bagay. Tankou kouri al di yon bagay ke ou santi ki petèt vrè dan limedya, oubyen tou kouri al apwouve moun sa yon bagay ke ou menm ou anvi apwouve l, ki nan ou, ke ou vle apwouve l, ou jis bezwen fè sa e trè senp, trè brèf. Èske ou konn ki danje sa gen ladan l? Moun sa, li ka rive pa zanmi w ankò. Konsa tou moun sa ka toujou rete zanmi w e malgre l zanmi w, gen yon ti prekosyon l pran avè w tou piti kote si w te konn pale avè l chak jou, w ap wè l mwens. Si w te konn pale avè l chak jou, w ap wè l mwens pale avè w. Si w te konn reponn mesaj li, w ap wè lè w al gade mesaj li, w ap wè w pa jwenn mesaj pou w reponn ankò. E si moun sa tou te konn reponn mesaj ou dan limedya, lè ke ou kite mesaj pou li, w ap wè ke moun sa li gen yon neglijans pou l li mesaj ou. Èske se ou ki antò oubyen moun nan ki antò? Ou menm ki antò paske gen de bagay ou pa kouri di moun e lè yon moun zanmi avè w pa kouri al di l nenpòt bagay. Sitou pou nou menm mesye, eseye kite fi a pwouve w sa. Mwen menm gon bagay lakay mwen ki natirèl, lè yon fi renmen m, depi e pa li k di m sa, m pa pral pale avè l nan yon fason pou ke m al fè l dekouvri feblès mwen. Li pa pou di ke m pa jènjan oubyen tou li pa pou di ke m pral eseye pase tèt mwen nan yon fason sipèsta, non. Gen de moun ki zanmi w, ou al eseye pale avè l, li te ka tou dakò. Oubyen tou li te ka tou renmen w. Men gen yon fason w al pote boure, frè m, si se yon fanatik ou l te ye oubyen si se yon bon zanmi sekrè w li ta pral ye, ou tou pèdi l. E pafwa moun sa ka gen prefere l tou, moun sa ka rive gen vi pa l l ap jere. Ou pa sipoze kouri al pataje santiman w ak yon moun san ke ou pa gen 5 an, 6 an, 7 an. Bon, ou te mèt fè 8 an zanmi a moun sa, ou te mèt fè yon semèn zanmi a moun sa, ou te mèt fè 3 jou zanmi a moun sa. E pa tout moun pou kouri al pataje santiman w ba li, w ap tonbe frè m, w ap tonbe. Ou pral wont. Non sèlman w ap wont, lè w gade moun sa, imajine ou t al pataje santiman w ba li, ou te rive di moun sa tout sa ki ou gen nan kè w oubyen ou te rive di moun sa tout sa w santi. Moun sa vin rive meprize sa. Li pa okipe w, li pa avè w. Kòman w ap santi w lè w wè moun sa? E tandiske w te alèz a moun nan. Ou menm a moun nan, nou te konsa. Nou te alèz e ou vin arive avwe l laverite ki nan ou. Moun sa vin rive refize verite w. Èske w wè nan ki sitiyasyon w lage tèt ou? Katriyèm bagay, lè w zanmi avèk yon moun, konsidere l menm jan avèk yon frè w, yon sè w. Sa k fè m di sa? Toujou pale ak moun nan, toujou moutre l ki jan de amitye w gen avè l. Èske si l malad, w ap toujou mande kòman l ye? Èske si w gen aksè pou w al wè l, èske w pral wè l? Èske si moun sa ou gen minit sou telefòn ou li pa gen, èske w ap pataje avè l? Èske si ke moun sa li rive mande w yon kòb prete oubyen l mande w bagay prete, èske lè e ou fin prete l, w ap pran tout nan men l lè l remèt ou l? Se pi gwo erè pou w pa janm fè. Lè ke w gen yon zanmi, si l mande w prete ou pa ka ba li l, just di, ah m pa genyen, l ap konprann ou. Men pa janm fè erè sa pou w gen yon zanmi w pou l mande w prete pou w genyen l pou w sere l pou li. Paske se ou l genyen, si w wè l rive adrese w se paske li santi ke amitye a bon pou li, li santi ke se yon amitye ki orijinal pou li. Gen moun ki zanmi w ki zanmi w a tout kè, gen moun ki zanmi w tou ki pa zanmi w a tout kè. Men moun ki bon zanmi w lan, l ap toujou fè w santi reyalite a, paske gon fason li pral pale avè w w ap tou wè sa se zanmi w tout bon, e gon bagay l ap manke, l ap eseye mande w kòm konsèy oubyen mande w kòm yon bagay ki petèt nan li menm li vle, kòmsi moun sa l ap toujou chache yon fason pou ke l montre w ke l se zanmi w. Moun ki zanmi w lan, ou p ap fè 3 jou, 4 jou, ou p ap fè 1 an, 2 zan, 5 an, 6 an pou w pa konprann ke l se zanmi w. Moun ki zanmi w lan menm si l ta fache avè w jodi a, li pa pral di w yon bagay ki dwòl, li pa pral rakonte w yon bagay ke li te konnen nan ou, ou menm ou te konnen nan li, youn p ap rive deranje lòt. Antouka, mèsi anpil. Sa se premyè pati e videyo ki pou fè w konprann reyalite e zanmi yo e pou fè w konprann reyalite anpil bagay. Senkyèm pati a, toujou chache fè tèt ou kredi sa. Lè w nan lari, lè w lakay ou, lè w gen zanmi w, lè w posede yon bagay, aprann pataje e aprann kenbe disiplin ou, aprann konnen ki moun ki zanmi w, ki moun ki pa zanmi w, w ap toujou jwenn sa yo. Youn nan fason pou w ka konprann lavi a nan sans ke li ye a. Mèsi a chak grenn moun ki te gade videyo sa, non pa m se Jean Schneider SPS. Alò ou menm ki pa t ko fè sa, pataje videyo a, abòne ak chanèl lan pou w ka jwenn plis videyo pandan ke w ap tann epizòd nou yo e nou fè w konnen ke nou gen epizòd sou chanèl lan ki disponib, ou ka pase gade epizòd ou vle yo. Jodi a, m te pote yon ti videyo pou nou pou m te fè ti rakonte nou kèk bagay ke mwen menm m konnen. Mèsi anpil. Sa nou panse? Kite yon kòmantè si ke nou te apresye konsèy mwen yo. M panse ke n ap satisfè nan rès videyo ki pral vini sou chanèl sa. Mèsi anpil, a la pwochèn.